Sa k pase abòne m yo, kòman nou ye? Jodi ankò mwen retounen, m pote yon bèl ti videyo pou nou. So, m ap mande avèk ou menm ki te abòne avèk videyo a, pa neglije fè sa. Chak fwa w ap gade videyo a, bay yon like sou videyo a. Sèl mwayen ou kapab ede nou. E pa neglije pataje l, pa kenbe l pou ou sèl. Toujou kite yon kòmantè pou nou kapab di nou ki videyo, de kisa ou ta renmen nou pale. Jodi a m pral moutre nou kòman ou kapab fè pou w kapab gen anpil megabay si w ap viv an Ayiti, si w gen sim Digicel, kòman ou kapab fè anpil megabay pou w kapab navige sou nèt la, pou w kapab li mesaj, gad videyo, gade bèl fim. E m ap mande avèk ou menm pou la premye fwa ki vizite. Ok. Ou kapab fè sa. Men kisa ou pral fè. Premyeman, pou w kapab kontwole, pou w kapab fè plan, fòk ou gen yon ti kòb sou sim telefòn ou an. Pa egzanp, pou kòb la, w ap fè etwal 120, dyèz, epitou ou voye l ale. Si w ap gade la, voye l ale, w ap wè la, mwen gen sou kont mwen 30 goud 95 santim. Yon ti kras kòb sa mwen gen an, m pral fè plan avèk li. Ok, m prale la. M fè etwal 5 0 0 dyèz, epitou mwen voye l ale. Ok, l ap mache la, l ap mache, l ap mache, l ap mache. Wè la, valè plan yo ba mwen. Wè la, pou 35 goud, premye opsyon, yo ban mwen 90 minit plis 1.5 gigabay pou 35 goud, yon ti kras kòb. Dezyèm opsyon, yo ban mwen 30 minit, 30 minit plis 1.2 gigabay pou 27 goud. Twazyèm opsyon, yo ban mwen 15 minit plis 200 megabay pou 15 goud. Se konsa w kapab li yo. Ok. Kounye a la, si w ap aktive l, pa egzanp, m ap pran 1 an. M ap pran 1 an. Ok. Mezi 1, voye l ale. Pou 35 goud, ok. Lè w rive la, ou menm ki ap aktive plan pou 35 goud pou 1.5 gigabay 90 minit plis SMS la, w ap peze 1 ankò pou w kapab konfime l. Kòm mwen menm, mwen pa t ap aktive plan, se jis moutre m t ap moutre nou. M ap annèk, m ap peze 9 pou m retounen. Peze 9 pou m retounen nan meni prensipal la ankò. Ou kapab aktive nenpòt plan trè trè fasil. Ok, mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo sa. N ap mande w kapab ede nou pataje l, n ap mande w abòne avèk chanèl la. Si w pa t ko fè sa, ou kapab fè sa kounya e kite yon kòmantè pou nou, pou di nou ki videyo ou ta renmen nou pote pou ou ankò. Mèsi anpil. Ciao.